mezanmi, Ti Sexy a di konsa bouzen pa peye ankò. Hey, e vakabon, èske vakabon peye? Antouka, bienvenue to another episode of Tonton Frekan, c'est moi, nèg lèd la k ap vole fanm ou. Kòman nou ye? Kòman semèn nan ye pou nou? Apèn li kòmanse. Kòman ye pou nou? Di m non. Tcheke tonton, fè m konnen kòman semèn nan ye pou nou. Anpil deblozay ap pete nan lemonn. An nou kòmanse avèk Grenadya yo. Ok? Ki 1 a 1. 1, yo kale New Zealand. 1, yo pèdi pou Perou. Malgre tout sa m fè pou m antrene yo, malerezman yo pa vle koute tonton. Yo kontinye ap gen difikilte. M swete 13 jen, lè yo goumen avèk Scotland, ya koute m, ya genyen. M swete 19, lè yo goumen avèk Brezil, m swete ya koute m, ya genyen. M swete le 24, lè yo goumen avèk Morocco, lè yo jwe, ya genyen. Men, si yo pèdi, sa m ka di nou, mesye, kòm nou deja la Ozetazini, pi gwo gòl nou ka fè, se si nou sove e ranpli azil. Pran chans nou, pran chans nou. Yes, sa. So, Okap. Gon pakèt netwayaj k ap pase Okap. O tèlman bagay la ap mache, Leta ap mache pran byen a moun yo. Hey, moun yo fache. Moun yo vle wè mò. Moun yo pa gen lavi ankò. Paske Leta ap mache pran tout zafè moun yo. San yo pa ba yo kote pou ye kontinye fonksyone. Bagay la pa bon konsa, mezanmi. Bagay la pa bon konsa. Ok? Nou ta sipoze ba moun yon kote pou yo fonksyone anvan nou mete yo deyò. Men kòm nou deja mete deyò, sa w voye yo fè? Se sa fè dam lan di konsa, bouzen pa peye ankò. Bouzen pa vrèman peye, m konnen paske m tcheke bouzen yo. Se 500 goud yo mande m. 500 goud wi. Pou yon ti tchiki, tchiki, tchiki wi. 500 goud wi. Adje mesye. E pa 500 vèt la non, 500 goud wi. Kont lan m gen pou nou jodi a, anvan m ale. Èske majistra Senkwa k ap mache netwaye Okap pa sipoze gen yon machin ki pa sal kwè Okap? Petèt si pa t voye tout car wash yo ale, petèt, petèt wi, petèt li te ka ta pran yon car wash ki te ka lave machin li. Antouka, silvouplè pataje videyo sa, klike link lan pou rantre nan gwoup WhatsApp mwen, chat, tout bagay sa yo, ou rantre nan tout gwoup yo. Si nou sou Facebook, abòne chanèl la. Si nou sou YouTube, abòne chanèl la. Kenpòt platfòm la gade m lan, abòne chanèl la, e pa sèlman videyo a. So, lè nouvo videyo tonbe, pou nou ka griyen dan nou kwè mwen. Antouka, tonton, love you. Fò y fè nou konnen, pyeton se pou moun ka mache. Lari a se pou veyikil.